Pran tout sa m posede. M tèlman. Cheri, sa w fè la? Kote w soti la? E ou menm kote w soti ou menm? Ki kesyon w poze m la ou menm? Sa w fè la? Kote w soti ou menm? Oh! Bon, e sa k fè boul la boul diri vin lakay la? Li toujou ap vini, l ap bwè kleren ou menm. E ou di ou menm boul diri ap mande pou e poutan manti e pou ou boul diri k ap mande. Exact les garçons! E la m kwaze avèk dam lan k ap antre wi. Manti! Manti! La wout otèl li ye. An wout otèl li ye. Men vyòl! Sa w sot fè avèk madanm mwen vire la? Ou menm sa w sot fè avèk madanm mwen la? M wè wè figi. Sa w sot fè madanm mwen la? Sa w sot fè madanm mwen la? E la m kwaze avè l wi. Ah, kanpe la, kanpe la, w ap vin. Tale, tale, tale. Madanm mwen ale. E la m kwaze avèk madanm mwen di. Cheri, se lakay, se lakay mwen prale m kwaze avè l. Nou menm ann tounen lakay nou kite nou. Ey, ou pa fè wonn pòt, ou pa fè wonn pòt. Depi m te wè w te renmen madanm mwen depi lontan. Sa e wout otèl li ye, vini. Wè nan otèl ti Jak la soti. Nan otèl ti Jak. E ou menm ki otèl sa ye? Sa w sot fè a mari m anndan otèl la, madanm? Madanm mwen di w rizyèz wi. Ou fè figi w byen chè. Ou menm ou pi rizyèz. Cheri, ann ale, cheri, ann ale. Ou pi rizyèz. Ou di ou kraze relasyon mwen. Ann ale mal koresponn. Mache! Mwen di wi. Mwen di wi. Bebe. Li blese. Ou menm bebe, lè w fin bat mwen. Lè w fin bat mwen, fò w di m sa se pa boul diri. Lè w fin bat mwen, fò w di m sa se pa boul diri.